M p ap ka ekri ladan l, epi m pa gen plim. Kanmarad, m voye ti nòt vokal sa pou m di w pa t rete anyen pou m te leve kouri tèlman tèt mwen chaje lè m ap tande pawòl ou yo. Ayiti blanchi san li pa granmoun. Li sou baton alòske l te ka mache poukont li. Kisa nou fè? Ki kote nou sòti pou n tonbe la? Kanmarad, se pa ale m pa ta ale pran kanntè kite peyi sa a, ki tounen yon savann kote nèg ak zam ap pyafe. Ou konnen kantite mizè m ap pase. Malgre m fini lekòl, m fè fakilte, peyi a pa ofri m anyen. Okontrè, tout sa nou fè kòm jenn tend vers la mort. Nan yon peyi se sou chans pou m manje, si m ta di m ap sere lajan pou m fè paspò m, li ka manke yon goud mwen mouri. Wi. Kanmarad, m voye vòys sa pou m eksplike w m te fè travay pou yon moun. Li peye m 100 dola ameriken. M te kontan anpil, paske a laj mwen se premye travay m fè, aprè pase bale voye yon dra kote m konn dòmi an. M te menm pare m pou m te rantre nan yon restoran, pou m te aprann kòmande yon pla, omwen m ta resi kenbe fouchèt ak kouto, m ta jwenn moun ki vin sèvi m. Men sa pa gentan fèt. Pandan m ap sot chanje 100 dola a, yon machin nwè kou lank frennen sèk douvan m tankou kepen, yo leve m. M gen plizyè jou nan men mesye yo k ap tann 200 000 dola ameriken nan men m. Podyab mwen. Se yon peyi ki kenbe lajenès tankou tito y ap souse. Epi lè pou yo pase n nan betiz, lajenès se avni peyi a. Li t ap pi bon si chèf pa bò isit mete kran pou di lajenès se avni beton an pito. Kòman jèn yo ka avni si pa gen plas ki fèt pou yo? Konbyen jèn fanm ak jèn gason ki chaje ak konesans, k ap kanni k pa janm ka travay menm yon jou nan lavi yo? Konbyen fwa nou pran tan nou, nou pran san nou pou nou li CV yon jèn ki depoze nan biwo nou? Okontrè, anpil fwa nou pase sekretè nou lòd pou pa resevwa CV. Jèn fanm ak jèn gason tounen foumi nan kat kwen mond lan, y ap bouske siwo lavi. Pandan reken rebite Ayisyen nan lanmè, Ayisyen prefere mouri nan dlo olye se grenn bal ki neye yo. Kanmarad, sa gen kèk jou depi m kwense nan ti chanm sa, gen plizyè moun bò kote m, kalkil yo vin plis. Zye mwen pa bay dlo ankò, li bouke. M pa gen sigarèt, m santi m ap fimen nan lespri m. M pa pran alkòl, men mwen sou. Se yon erè ki pase, nèg yo bliye yon telefòn nan chanm nan, m di ban m kouri pale avè w. Depi plizyè jou m nan men yo, moun ki bò kote m yo rele fanmi yo pou negosye, mwen menm m pa gen manman, m pa gen papa, dayè se sou galri yon zanmi m t ap dòmi, m pa gen pèsòn pou m rele. Tonton m ki Etazini p ap travay, li te sèlman pwomèt l ap voye 100 dola, men m toujou ap tann. Vye frè, ou konnen move lavi te deja bat mwen. Men m gen plizyè jou nan men kidnapè, se tray mwen k ap kontinye. Ayè m te oblije mande chèf la si l pa wè se tèt grenn, ti nèg nwa menm jan avè l m ye. Kisa m fè l? Poukisa m ap soufri konsa? M pa voye vòys sa paske m konnen ou gen lajan pou peye ranson. Men se jis pou m te fè w konnen ke m tande lèt ou a. Aprè tout jefò mwen fè, etidye san manje, men rezilta lavi ban mwen. M fè pati yon latriye jèn fanm ak jèn gason ki fèt tou revoke. Hum! Si manman m te la, sandout stwok t ap pote l ale. Paske ti komès zaboka pa t ap ka peye 200 000 dola ameriken. Podyab malerèz. Pandan m ap pale avè w la, nan yon ti chanm ki tou pre m lan, si w fè yon ti silans, ou ka tande rèl yon demwazèl, m byen kwè se yon enfimyè. Yè swa yo kidnape l pandan l ap sot nan staj, li te pase achte yon ti fritay, epi sa rive. Podyab, pitit malerèz menm jan avè m. Depi lè l rantre a, laperèz kouvri l, dlo pa sispann koule nan je l. Nou vin tankou yon bann gaspiyaj egzistans. Nan yon peyi tout sa yo mande w fè l, poutan se 9 milimèt ki separe lavi ak lanmò w. Nou mele. Se kounya m konprann sa pa gade leta si jèn yo ap monte desann etidye. Pa etone w si nan jou k ap vini yo ou tande arete sòti ki mande chanje tout bibliyotèk kòm espas ki vann zam pito. Paske y ap bezwen moun ki pou batay pou yo pran pouvwa. Hum. Si n pa kale je n, pito m silans. M sèlman swete yon jou nèg ak zam yo konprann se pwòp tèt yo y ap detwi. Antouka m tande yon pye k ap vini la, sandout se chèf la k ap parèt. M p ap ka rete ankò. Si l ta jwenn mwen ap di tout koze sa yo, sa ka ale mal pou mwen. M ale, w a salye lòt zantray yo pou mwen. Di yo pa dekouraje, sa kanmenm gen pou l chanje. Fòk yo pran anpil prekosyon, paske tanzantan moun ap rantre, moun ap sòti. Antouka, menm si m poko wè kote lajan sa ap sòti, men chak swa avan nou dòmi, nou priye, nou chante, Aswè a m pral chante yon kantik manman m te renmen fè n chante avan n dòmi. M sonje l, m si nan kantik sa m ap jwenn fòs. Amwalahe kanmarad.